Tout legliz la te boulvèse. Amèn. Men aprè legliz, legliz la te jwenn atè a la. Amèn ou nou te pa amèn? Nou te di Seyè a nou pa da. Dakò. M pa tande, m pa tande. Nou pa t la? Nou te di Seyè a nou pa da. Nou pa dakò. E Seyè a, se li menm ki Alfa, se li menm ki Omega. Diagnostik yo fè a, Letènèl ka chanje l o non de Jezi de Nazarèt. Amèn, amèn. E nou kontan wè direktè nou k retounen back o non de Jezi de Nazarèt. Si nou la di alelouya. Alelouya. Nou pral chante yon sèl kouplè nan 503. Ô toi qui donnais la vie, à tes pieds je veux m'asseoir, comme s'assied Marie à l'heure douce du soir. Comme s'assied Marie à l'heure douce du soir. Mon être entier te réclame, tout n'est que faiblesse en moi. Viens te pencher sur mon âme, elle a tant besoin de toi. Viens te pencher sur mon âme, elle a tant besoin de toi. Mon être entier, tout n'est que faiblesse en moi. Viens te pencher sur mon âme, elle a tant besoin de toi. Viens te pencher sur mon âme, elle a tant besoin de toi. Mais à tes pieds je m'incline. Je t'appartiens sans retour. Verse en moi ta paix divine. Répands en moi ton amour. Verse en moi ta paix divine. Répands en moi ton amour. Alléluia. Amen. Music. So now, èske nou prè pou nou tande temwayaj kounye a? Èske Jezi fidèl, mes frères et sœurs? Si ou gen temwayaj, e nou konnen gen yon temwayaj vivan la. Moun online, pataje pou nou tande glwa Bondye. Amèn ou non pa amèn? Tout moun YouTube, Facebook, pataje, rele yon lòt moun. Di Seyè a vivan. M pa tande, m pa tande. Di Senyè a vi. Ok. Moun k ap temwanye an premye. An nou bat yon gwo bravo. Vini, vini, manman pran sèvant sa o non de Jezi. Non, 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 vini, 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 vini. Pou yo ka wè w sou YouTube la nan limyè a. Pou yo wè Letènèl vivan. Se predikatris ou ye, se misyonè ou ye, se fanm Dòka ou ye. Ayayay, pa parèt nan limyè a. Amèn. Èske pitit Bondye a chèlbè, mes frères et sœurs? Amen, amen. Béni soit l'Éternel. Alléluia. Amen. Bonswa Jezi. Bonswa. Bonswa Jezi. Bonswa Jezi. Bonswa legliz Bere. Bonswa, Bonswa legliz Bere. Alelouya. Amen. Legliz Bere m renmen nou. Amen. Legliz Bere m renmen nou. Amen. Legliz Bere m renmen nou. Amen. Béni soit Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit Éternel. Béni soit l'Éternel. Tout glwa pou Bondye. Amen. Tout glwa pou Bondye. Amen. Mwen beni non Bondye. M egzalte non Bondye, paske m pa t panse m t ap tounen la ankò. Paske m panse m te tou ale, dènye ale m se pou frè Laurent avèk pastè Chè Enfant te fè antèman m. Pa t gen espwa ankò. Lè m te lopital, kounye an, doktè vini, gen de doktè ki vini, li mande m, èske w konn poukisa w la? M di wi. Yo dyagnostike m, yo di m fè kansè, stage 4. metastaz. Stage 4 la e dènye stage lan, afè metastaz lan, li mache, li gentan anvayi w. Kounye a menm, li vini. Ou konn wè lè w andeyò, si gon moun ki malad, li pral mouri, ou parèt, ou gade l, apre sa, w ale. Lè l fin gade m, li fin di m sa, li ale, sa vle di pa gen espwa ankò. Kounye a sa m fè lè l di m sa, m sonje nan, m toujou li labib mwen, Bondye di w pa mouri a peche, kounye a m kòmanse konfese m, m ap mande Bondye padon pou sa m fè l, depi lè m te fèt rive jodi an, e pou sa m te fè lòt moun m pa t konnen lè m te jèn. Pafwa ou te jèn, ou agase moun, ou fè moun sa w pa t dwe fè yo, m ap mande l padon. Kounye a lè l ale, kounye a gen de ankò ki tounen. Lè de sa yo retounen, yo di, Miss Renoir, m pral try yon bagay pou ou. Kounye a lè l di l pral try lan, pa gen le chwa. M di yes. Kounye a yo mete m NPO. Pa manje, pa bwè. Bagay yo di m demen si Dye ve yo pral pran m. Anestezi jeneral. Kounye a yo di m se yon bagay yo pral antre anndan m avèk yon kamera pou yo kab kontwole, pou yo chèche kote t bloke yo, pou yo wè si yo ta debloke. Kounye a yo vin pran m, li te prèske nan 9 è di maten, apèn, m pa konnen m genlè tounen nan 4 è ou 5 è. Kounye a lè m tounen, yo pa ban m manje, m rete la. Apre nan demen, yo parèt, yo di, Mrs Renoir, sa m te try fè pou ou an, li pa mache. Kounye a m di bon, nan kè m di pa gen lavi. M reziyen m. Kounye a moun pou m rele fanmi, m rele, m pale avè yo, m di pa gen lavi. Kounye a, yo ale, lè yo di pa, lè yo di m yo try yo pa bagay, yo ale. Kounye a, lè yo fin ale, gen de nan espas 2 zè de tan ou 3 zè de tan, men Letènèl ap travay. Konpitè a pa ka rete fèmen devan yo. Yo la, men malgre yo fin di m li pa reyisi an, yo dakò. Kounye a, yo pa ka rete, yo nan konpitè, yo nan konpitè. Kounye a, gen de ankò ki tounen. Yo di, Miss Renoir, m pral fè menm sa m te fè pou ou a, m pral refè l pou ou. Si m fè l, sa pa mache, kounye a yo pral fè yon twou la, pou m gon bagay k ap bay san, k ap bagay. M di, kèt Bondye, bagay sa, lè m wè l sou moun, kè m fè m mal, tèlman m pa ka sipòte l. Kounye a pou mwen menm, e mwen k pral di l. Kòman m pral di l avèk bagay sa? Frères et sœurs, Bondye toujou e gwo kou m toujou pran. E sa k fè tenten sa m pa vle wè l. Li toujou frape m dur. M sonje lè m te Ayiti, m te ansent, pitit mouri nan vant mwen. San te fin achte, m pral opere. Lè doktè di m, m pral, ou pral opere. Kounye a, m pa t fè gwo priyè. M di, Bondye, pitit la mouri, lè fini m pral gen yon mak ankò, poukisa la a? Frères et sœurs, m dòmi, m wè s on doktè ki vini k abiye an vè, li parèt nan tèt kabann mwen, li di m, m ap fè yon ti bagay tou piti pou ou, pou m voye w bay pastè w la demen si Dye vle. M pa t advantis. Kounye a li vini vrèman, li fè l, m pa opere, yo ban m yon bagay, m pouse pitit. Kounye a e menm jan, lè m sonje sa, m di, Bondye, kòman m pral di la bagay sa a? Kounye a, frères et sœurs, nou gon Bondye n ap sèvi, tande. Si nou pa konnen sa, lè nou rete di Bondye Elodi a. Si nou pa konnen, mwen m konnen m gon Bondye m ap sèvi. Bere nou gon Bondye n ap sèvi. Kounye a, mwen dòmi, tan m dòmi, mwen wè se lakay mwen ann Ayiti, kay bèlmè m. Kounye a, m wè on pakèt san k ap koule sou pye m. Chak kote m kanpe, san ap koule. Kounye a, mari m nan avèk on bokit dlo nan men l, di, voye dlo. M kanpe la, m deplase, m di l voye dlo. M kanpe la, m deplase, m di l voye dlo. M kanpe la, m deplase, m di l voye dlo. Manman l se yon ti madanm tèktèk. Kounye a, li annik parèt, li di, kot san sa yo soti? Menm kote a, je m klè. Nan demen maten, yo vin pran m pou m al fè dezyèm tès lan. Kounye a, pou yo antre bagay la anndan m, anestezi jeneral, kounye a menm, yo fè l. Apre sa, yo kat.